Ann antre nan lakou Monreyal paske fò n al pran Richie Cool non pa se Romero. Ann al pran Richie Cool non paske nou konnen Richie Cool misye avè nou chak lendi bò isi a. Romeo gade sa Richie Cool cheri. Sorry. Oh Romeo gade sa bagay non moun yo. Woo Richie Cool pick up the phone. Oh Letènèl. E fòm di w nan enfòmasyon m t ap bay yo tou, m di nou sa deja, Mackenson St-Fleur misye se new guitarist Djapot Band Jazz Pedro Force la. Mackenson St-Fleur. Richie Cool n ap di w bonswa, kòman kòman w ye, kòman Montréal leve e kouche aswè a pandan n ap pale a la Richie Cool? Bon, m ap salye w Romero, nou anfòm, nou anfòm Montréal, nou ka di ke nou Montréal leve, ou konnen, timidman, men n ap pran, n ap pran ti tan pou nou salye tout sipè branche e la grande famille VAR la. Epi nou konnen nou gen Hugens the Boss, Reggie Mix e Michel Blaise ki deja la. E a tout moun, tout moun ki deja branche nan emisyon pa yo a. E ou konnen emisyon sa a pa negosye. Richie, kòman, kòman wikenn nan te nan lakou Montréal pou anpil fanatik melomàn, moun ki renmen sòti? Kòman sa te ye pou anpil djaz k ap fè efò anwo a? Bon, e pa gen gran choz nan wikenn nan kòm tèl non. Ou konnen gen yon bann, ou konnen se sezon, se fèt prive, e djaz yo la, gen anpil ladan yo k ap prepare, paske gen ti bagay k ap vini nan semèn k ap vini yo pou pa mal de band, e nou pral site toutalè. Men, e nan sans sa, te gen okazyon, nou wè ke sitou wikenn nan, samdi, e yon bèl fèt prive ki te òganize, epi ke Larose, sitou pou yon prezantasyon, e misye te prezante kòmsi vin bay yon sipriz, e nan fèt sa, te byen pase, te gen anpil moun, e nan aktivite sa. Epi plizyè lòt kote osi, e jan m di w la, se fèt vrèman, fèt prive, e moun yo plis konsantre la nan wikenn sa ki sot pase la. Ok, e wikenn k ap vin la p ap gen anyen? Paske m konnen wikenn k ap vin la ap vrèman cho paske gen djaz k ap sòti pa bò isi, k ap sòti aletranje, antre Kanada. Wi, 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 gen pa mal de aktivite apati, bon, se, m ka di se wikenn sa vrèman, e fèt yo pral dekole, e nou ka di ke, nou konnen ke le 12 la, le 12, nan wikenn, avan wikenn nan menm, e se anivèsè Les Audacieux nan lakou Ottawa k ap fete 12 an. E nan lakou Ottawa ki prepare yon aktivite pou yo selebre e dat sa a. Nou genyen yon mega konsè evanjelik egalman e k ap gen ladann Jacky L pou le 13 oktòb. Nu Look, gran randevou nan Renesans e m kapab di w Romeo m p ap ba w manti e biyè yon moun si w kite vandredi rive la e nan kou ou ye pou w jwenn biyè pou w antre nan Nu Look. E fò m di w gentan, gentan pa gen VIP ankò, paske se tout VIP sold out, paske lè w tande yon nèg tankou Lionel L di w VIP l gentan sold out, se plas ki pa gen ankò vre wi, paske Lionel L la se yon entèlijan, si w wè l di w pa gen VIP ankò, pa gen, pa gen, paske si te gen, li t ap fè tout klèb la nèt VIP. Wi, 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 efektivman, e VIP yo vrèman sold out. E lane dènyè, se sa k te rive. E nan afè VIP, e nou gen menm Lesly Lagredelle ki manke ret deyò nan afè VIP sa. Men kòm li gen non, kòm li gen non, donk li fè yon jan kanmenm. Men se efektivman, donk tout VIP kaziman sold out, donk ki fè ke se yon fèt k ap byen mache la, e pou wikenn nan. Ay, pa bliye se yon long wikenn li ye, se Aksyon Gras nan lakou Monreyal. Se, donk, se vrèman yon bèl aktivite. Alan Cavé gen yon gala tou pou le 15 oktòb nan Le Palace. Nou gen Validé, e yon jèn djaz e ke, bon, mwen, e ki parèt la, mwen, e Monreyal deja, e renmen, fò m di w, avan al pi lwen, fò m di w se avèk yon live a Validé ke n ap fini show aswè a, pandan w ap pale de Validé, se yon djaz ki nan lakou New York City, djaz sa, yo sot fè yon trè bèl fèt a Mazura, ki t ap fèt trè byen, sot fèt la, e yo sot byen pase tou nan festival Lionel L la, yo te gen, yo te jwe avèk Vibe. M kwè sa Richie, paske w konnen bagay yo anpil nan tèt mwen, e mesye yo, yo mande pou yo ap retounen ankò. Jan m di nou, e m ri, e djaz sa k ap fè anpil efò la, e nan lakou New York City. E n ap di pwomotè yo, k ap fè gwo afich yo, e panse avèk jèn djaz sa yo, tankou jan m toujou di Richie Cool, tankou jan m fè l pou djaz Ottawa ki se Rezo Mizik, e mwen menm m ap toujou mande l pou lòt djaz yo osi, e lòt pwomotè yo tou, k ap fè l, djaz k ap mande 20, 26 mil dola pou yo jwe yo, panse avèk lòt djaz yo, desann nan pri a, si y ap bay yon lòt ti djaz ouvè, nenpòt djaz la, men kite yon bagay pou yo, menm yon 3, 4 mil, y a peye gigè. Bann gwo je. Ou mèt pale Richie Cool. Bon wi, e nou ka di Valide se yon jèn djaz k ap jwe trè byen. E vrèman, e mesye yo, mesye yo vrèman yo bon. Se nou an k jèn, e nou an k jèn, nou an k jèn, nèg yo gen laj, nou an k jèn. Non, nou pa pa, m pa nan sans laj, n ap Oh, ok, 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 ok. Bon, jan w di a, se yon bèl fòmasyon mizikal. E donk yo bezwen jarèt, yo bezwen apui fanatik yo. Epi pwomotè yo tou pou yo fè djòb yo, jan w sot di a. Donk bay jèn djaz yo chans e maye anbrase mouvman nèg yo pou ke yo menm yo gen gou pou yo ale vè lavan. Gala 22èm anivèsè de la radio CPAM, se pou le 19 oktòb k ap vini an nan la Providence. Nou gen yon gala Joseph Dieudonné Larose k ap fèt, se pou menm 19 oktòb la nan lakou Toronto. DJ Fanfan, DJ Platinum di pou Fanfan pou la premyè fwa nan lakou Montréal, se nan la Providence pou le 26 oktòb. Wid Baz le 26 oktòb nan Le Carlton. Gede Night le premye novanm k ap fèt nan Afro Musée nan lakou Montréal. Kreyòl la, TND, Tiancito Pierre Jean, se pou le 2 novanm, l'anniversaire de Basement. Nou gen gala de la radio CKUT, 9 novanm nan Chateau Classique. Chaos, 9 novanm nan lakou Montréal. Classico Ottawa, 9 novanm a Ottawa. Gala Complexe à Providence, senkyèm anyèl la k ap fèt le 16 mas, e toujou nan la Providence. Nou gen sware retwo dezyèm edisyon avèk Ti Claude Marcelin pou le 16 novanm. Gala de la radio Vertières, 16 novanm. Richie, sanble gen radyo menm jan avèk gen anpil djaz Montréal e Kanada. Chaje, chaje. Ok, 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 ok. Chaje. Paske ou ka wè, ou ka wè sa nan. Wi, paske je wè plen djaz la konsa plen radyo tou. Oh wi, chaje, chaje. Bay lò e peryòd sa rive, se la w ap wè tout ap met kò yo deyò. E donk ki fè ke sa fè w ap wè ke gen anpil anons mwen fè la nan fèt sa yo e k ap fèt la byento. E donk aprè sa, e nou genyen Star Music e ke nou konnen se yon djaz. 16 novanm! Sa fè lontan. 16 novanm. 16 novanm, 16 novanm, wi, album release party. Album nan rele Lòt Nivo, Lòt Nivo. Richie, kite m pran sa pou ou. Ban m pote l sou do m. Ban m pote l sou do m. 16 novanm, Star Music, djaz envite Rezo Mizik, se pou le 16 novanm. Lòt Nivo se tit album nan sa. Mesye son konekte lage yon videyo deja deyò a. Moun mwen vle a, li nan men Richie Cool, e nan lakou Montréal, e n ap di tout moun sòti an foul. Pa fè sa, pa fè sa, Romeo, pa fè sa. Pa gen pwoblèm. 16 novanm, sòti, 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 al sipòte Star Music, Lòt Nivo, nouvo album nan lakou Montréal, Canada. Richie Cool, sa fò m ta pran sa pou mwen, ou mèt pale koulye a. Men fanatik yo wè ke gen kòb ki antre nan var la. Paske la ou pase bèl. Ou pa janm ouvè, ou pa janm ouvè gagann mwen tou, Richie. Non, mon jan ou ouvè kò la, se ke yo wè ke var la gen bagay ladan. Se sa k fè m pran nou la tou, wi, Richie. Pa gen pwoblèm. Bèl bon bagay, Star Music, Rezo Mizik, e bèl vibe, 23 novanm nan Le Carlton, nou gen full service d'Ottawa, se l'anniversaire de Farah. E ap gen Ti Claude Massin kòm envite. Tropicana le 23 novanm nan Evo Hotel downtown centre-ville. Fò w kanpe la. Fò w kanpe la. Fò w kanpe la. Talè. Fò w kanpe la. Allez-y, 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 mon frère. E, paske anpil moun Montréal ap mande m, Romeo gade sa, èske yo p ap jwenn Septentrional nan lakou Montréal? Ou pa wè okenn afich Septen Montréal, Canada? Pa gen pwomotè ki pou antre Septen Canada, Richie? Fè yon ti pale pou mwen non, pou moun yo k ap tande, paske yo mande m sa. Bon, nan septanm, gen, bon, menm mwen menm Romeo, m ap chèche lontan, m ap fouye, e va tout kote, nan tout kwen nan Kanada. Paske E sa fè m te ekri talè a, m te di w anba pòs la, e Ti Kalo ba nou dezòd. Paske nan voice li a, li enkli Kanada ladan l. Ok, li enkli Kanada ladan l. Epi depi moman sa, mwen menm, m ap chèche. M di misye, ou si gen Kanada? Gen yon fanatik ki di m wi Kanada la. Bon, kounye a m mande pou l voye dat ban mwen. Sa gen, bon depi lè videyo a fin fèt la, jiska minit m ap pale avè w la, li pa janm ka fè repons. Ok, ok. E mwen, mwen fouye va la tout kote nan Monreyal, m pa wè bagay konsa. M pral, m oblije lage yon dezyèm va nan men w wi, paske m oblije lage yon dezyèm va nan men w, Richie Cool. Richie, pou pa bliye, pou pa bliye kote w ta prale a, ou te rive nan djapòt, talè epi w pral konsa m nan kont avè w, se la m kanpe w pa pale, se nan djapòt ou te kanpe, rekòmanse nan djapòt la pou mwen papa, paske mwen menm Richie, m pa vin nan zen isi mwen menm. Men si yo, si l vin jwenn mwen tou, si l vin jwenn mwen tou m ap pran l wi Richie. Si l vin jwenn mwen m ap pran l. Non m di w si l vin jwenn mwen m ap, non, m di w si l vin jwenn mwen m ap pran l. Richie, gade m, gade m pa parèt menm m bay Richie tout bayonèt. Si l vin jwenn Richie m ap pran l. Men ou konnen, m kanpe, pandan w di djapòt se lè sa m kanpe m mande w pou septan, rekòmanse nan djapòt pou yo pale konsa, ou pa wè m gen avè l, ou pa wè ke Richie ap djapòt la l kanpe l, rekòmanse nan djapòt pou moun yo, pou mwen pa, pou zen pa fèt. Bon, e jan m te di a, Tropicana 23 novanm, nan Ivo Hotel, Djapot Band nan lakou Ottawa, e avèk Rezo Mizik pou le 29 novanm. E fò m di w, fò m di w tou, mesye yo, mesye yo gen yon new gitaris la ki se Mackenson, Mackenson St-Fleur, ansyen gitaris Disip ke nou konnen deja, misye ki fè pati de Djapot Band Pedro Force. Trè bon, trè bon pou band an, paske Makiki e se yon ekselan gita. Donk m kwè ke l ap pote anpil chanjman anndan Djapot Band. Donk le 30, y ap nan lakou Monreyal. M ap tou ba misye yo, m ap tou ba misye yo konsèy sa tou. Si se mwen yo menm, Lionel L ap tande m la tou. Pedro Force ap tande, li sou speaker l ap tande. Mesye, jan w wè Richie di a, mwen menm, mwen menm m t ap tou bay Mackenson St-Fleur maestro Djapot. Paske li konnen pase nou plis la ki nan djaz la. Ou mèt ale Richie. Bon, m apiye yo 100 pou 100 wi nan sa. Donk, wi, se yon bon chwa l ap ye pou yo. Antouka, e se jis yon mesaj. Yon konsèy, yon konsèy. Wi, wi, yon konsèy, yon konsèy. E pou nou prèske tèmine, nou ka di le 6 desanm, nou gen Joey Dwèt File a l'Olympia, nou gen Rèd la Fly 514 nan la Providence pou le 6 desanm egalman. Fon kanpe la, e Rèd la, m wè misye yo entèprete yon mizik Klass e Memwa. B-Mike voye l ban mwen, mwen B-Mike la panse se yon ti jwèt a pil mwen ye, se sa m di l lan, e sa m di l wi, m di B-Mike, sa w panse se yon ti jwèt a pil mwen ye. Richie, ou konnen pa gen anyen m ap kache w mwen menm. M di w, ou konnen pa gen anyen m ap kache w. Vrèman vre, m tande l, m tande l, m tande l vre wi, mesye yo byen, byen, byen depoze. Men m di B-Mike, ou pran m pou yon ti jwèt a pil. Li konprann tou wi. Ou mèt pale Richie. Li pa gen, tande, pale avè l klè. Non, depi m di sa l konnen, depi m di sa l konnen Richie. M fè bagay sa twòp pou li a, m bouke, m bouke, m bouke Richie. Yes zanmi m, yes zanmi m. Pwomosyon epis sa k ap fèt la, e konsa, e konsa l fèt? Zanmi m, pandan sa, pandan tann mwen, ban m moutre w, ban m moutre w. Pandan w ban m 3 P a, Richie, tann mwen wi. Ban m mete l la pou w Richie, talè. Yo tou ban m yon boutèy tou wi Richie, si m vle sou m sou. Yo tou ban m, yo tou ban m yon boutèy. Richie, Richie, voye bon adrès ou pou mwen zanmi m, pou m fè yo delivre youn pou ou. Montréal, Canada. Bon adrès la Richie. M konnen w plen kay isi. Ou plen kay Canada. Non, non, w ap vin, w ap, ou di w ap Canada le 16, non? Ou pa bezwen tout bagay sa? Ou pa gen pwoblèm sa, men vin avè l pou ou. An nou fè l pi fasil. Ok, ou fin pale cheri. N ap di Miyou, n ap di Miyou. Va ap wè si e sou blòf ou ye. N ap di Miyou, retire yon boutèy sa m ap peye l, retire yon boutèy, retire yon boutèy kremas pou mwen. On sèl la Richie, ou pa gen lòt moun w ap bay, on sèl la? Ah, e lage, lage Regimix ladann. Bay Regimix mesaj la. N ap peye pou lòt la? Ok. M ap peye youn, Reggie ap peye de. Miyou, Miyou, sa se bon wi. Miyou, prepare 3 boutèy kremas pou Richie Cool Montréal, m ap peye youn, Reggie ap peye de. Bon, li pa gen adrès, m ap pote l pou li. M ap pote l pou li. Bon, bon, ou fin pale. Ou mèt kontinye, Richie. Ou fin pale. Wi, bon, e sa nou di la, nou gen, se sa, Disip, Disip de Gazzman Couleur le 7 desanm, Salamiens. Nou gen gala Ti Claude Massin k ap fèt le 16, le 7 desanm a Laval. Klass, La Magie de Noël, e se pou le 20 desanm nan Le Palace, kanpe la, kanpe la, kanpe la, kanpe la. Èske sware sa Klass ap fè, èske se album release l ap ye? Paske album nan ap gentan sòti. Tcheke sa pou nou nan Va Richie, paske ou gen Va Montréal, tcheke sa pou nou. Èske se album release l ap ye? Bon, daprè mwen, se sa l ta sipoze ye. Non, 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 men ou konnen se tradisyon. Tande m, se pa tout afich ke w ap wè Klass album release. Paske, ban m tou di moun yo sa tou, gen de, nenpòt afich w ap wè pandan bal Klass sòti, depi w wè album release, se mizik, menm mizik moun yo ap tande, yo p ap gen chans pou yo tande album nan. E n ap di pwomotè yo k ap book djaz la, tou pale, tou fon sèl pale, bon pale, tou di se album release l ap ye, epi nou menm pou n gen bagay, pou yo ba nou bagay. Richie pale. Wi, wi, m dakò. Li ta sipoze konsa, men se jis ke pwomotè sa li menm se li te se tit sware l yo, li fè sa pandan omwen lane dènyè, se te menm tit la, La magie de Noël, li reprann li ane sa ankò. Se toujou sou menm tit la, men yon fwa albòm nan soti, e li vle di sa l vle di a, otomatikman se sa l ap ye, sa w sot di a. Donk, se plis yon albòm release party l ap ye. Sitou nan lakou Monreyal, ou konnen se kote djaz sa gen anpil fanatik, donk ki fè ke. An di, ansyen kay Pipo, ansyen kay Pipo. Bon, toujou kay Pipo. Non, li te vann kay la, li te vann kay la, li te vann kay la. Wi, men lè m di w sa, li gen reprezantan l la. Non, non, m di w, dakò, li te vann kay la, li te vann li, li te vann li. Pipo toujou Monreyal baz. Epi se sa, epi. Ou di li gen moun la. M pa konnen. Bon, e, an nou kanpe la, an nou kanpe la baz. Kote w ap mennen m nan, m pa vle al la baz. M p ap kite w al la tou, men ka pote pou kont pa m. An nou kite l la. E, ekip 21 desanm nan lakou Ottawa avèk Rezo Mizik a Santo Cristo. A Santo Cristo. Men gon lòt djaz tou k ap jwe Ottawa tou. M pa konn si se avan, si se aprè. Gon lòt djaz k ap jwe anwo a. Pa nan dat sa. Ok, ok, ok. Pa nan, ok. Gen plizyè anons m fè la. M fè anons sou Classico, k ap jwe byento la, le 9 novanm. M fè anons ankò ki gen Full Service k ap jwe le 23. Ottawa? E Ottawa, sa yo se djaz Ottawa yo ye. Ok, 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 ok. E jan w wè Montréal chaje, Ottawa chaje. Nou te bezwen make sure paske nou pa vle pou n ap bay youn bourad pou n kite yon lòt. Se sa m te bezwen bagay. Wè sa m di w? E apre sa, Richie, e sa sèlman ki te gen nan va a? Pa gen lòt bagay ankò? Bon, lòt bagay, bon, gen Tinès Salvan, e Mixilova, Jackie L, le 28 desanm. Epi pou n fini, se pou premye janvye, gen T-Vice, 5 lan, epi Olivier Duret, k ap nan Renesans. E donk, sa se pou le premye janvye. E pou m byen di w, Romero, ou wè, bon, de tout fason, m ap big up Marco Jean, ansyen zanmi w. Ti Makwo, Ti Makwo Danje oswa Marco Jean? Non, non, m di w Marco Jean. Marco Jean. Marco Jean, Rezo Mizik. Oh, Rezo Mizik. Wi. Ansyen ekip mwen yo ye. Ansyen ekip ou, anben, y ap retounen ankò. Y ap retounen. E, donk, ou konnen gen anpil djaz anndan Ottawa ki kòmanse ap boude, k ap fè jalouzi la, baz. Non, se mwen menm, se mwen menm, se mwen menm mesye yo bay tò a, paske mesye yo di konsa, se mwen ki gen vwa nan men m. Yo fè konnen tou, mesye rezo yo, se peye yo peye pou yo mete, yo pa gen sa ditou. N ap di lòt mesye yo pa fè jalouzi. Si m pa konnen non, m pa ka pale de non. Fò m konnen pou m pale de non. Se rezo ke m te konnen, ke m pale de li, ke l jwenn rezilta, ou wè l ap fè bèl baz avèk ekip. Mwen menm si m te konnen tou, m t ap mande pou non. M sorry, paske se sa l ye Richie, men se sa. Paske m pale pou nèg yo gen, pou tèt yo gwo anwo a, pou yo kòmanse bay mesye rezo yo move jan. Se pa, mesye yo pa peye ekip, yo pa peye pwomotè pou afich sa, se mwen k mande pou yo, e yo jwenn li. Oke mesye, lòt mesye k ap fè jalouzi yo. Si m te konnen nou tou, m te ka toujou mande pou nou tou. Non, wi men, la ou pale, ou pa nan santiman a nèg yo. Non. Se pou di yo ke bagay yo pa gen fè kado. Non, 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 e djaz y ap fè, Romeo. Se djaz w ap fè, pa gen fè kado. Non, men se yo m te konnen Ottawa tou, m pa t konn lòt yo, lòt yo m pa konnen yo. Se sa. Paske yo fè yon travay, yo fè konnen yo. Yo fè yon minimòm. Paske lè, nou menm, yo bezwen bourad. Lè yon djaz ap sòti, ou fè Romeo Gate sa konnen w, ou fè lemond konnen w, brother. Ou fè lemond konnen w. Bon, se sa li ye, paske gen, mwen di w, gen yon pakèt la ki gen, sa ki gen 10 an anndan Ottawa, menm la a Montréal, menm yon jou yo pa janm vin jwe la. Men yo pa janm jwe ak lòt moun tou. Ben, se sa. Yo rete kwense sèlman lòt bò a. Kite yo rete kwense, l ap pi bon pou mwen, m ap pale mwens tou, Richie. Kite yo rete kwense, l ap pi bon pou nou, n ap pale mwens. Antouka, antouka, rezo ap vale teren la. Non, rezo fè gòl, rezo fè gòl, l ap jwe avèk Star Music, l ap jwe avèk, rezo gentan l ap jwe avèk ekip, e nenpòt djaz ki pral Montréal toujou, ki pral Ottawa, m ap di mesye, mete rezo pi rèd, paske lòt yo m pa konnen yo. M pa, Richie, m pa ba w manti, m pa konnen. Si m te konnen, m t ap mande pou yo tou, brother. Bon, e, an gwo, Romero, se tout sa nou menm nou te genyen nan pwogramasyon nou la pou tout fen dane a, e nan lakou Montréal, Kanada. Pa gen pwoblèm, Richie Cool, mèsi. E randevou avèk Richie ankò, se pou lendi, si kè Bondye kontan. E Richie Cool, misye se zòrèy nou, se zye nou, se va etchèmay la nan lakou Montréal, Kanada. Bon nouvèl ti piti a non, sa yo rele son lari a, li pa gen son lari a ankò, men m pa tande l non. Joby, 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 Joby e moun va ye. Son lari a, son lari a, depi gen fredi papa, gen snow papa, ou pap ka sòti non. Pral pran son lari a. On nèg ki toujou deyò, wi. Li tout kote. E vre? Tout kote. E pou kite van, e pou kite van anvayi l? Tout kote. Richie, pa gen pwoblèm, randevou, se pou lendi si Bondye kontan. E Richie, fò m di w, moun yo kontan, anpil moun, anpil, m jwenn feedback la, anpil moun di Romeo gade sa, e Richie cool, misye ap fè yon bon travay, Montréal, e l ap fè yon bon travay nan va tou. Si m te gen plenyen, Richie, m t ap ba w plenyen an. M t ap di Richie, gen plenyen pou ou, m t ap di w sa brother. Non men va, ou konnen, de tout fason, mwen m di w, olye de 3 P, li pral 2 P Miami, 1 P Canada. Li te sipoze deja, men anyen poko tonbe. Anben, n ap vini. Pa gen pwoblèm, Richie Cool. Thank you, brother.